Alo pitit, kòman w ye? Pitit, m gon zen pou ou. Pitit, bwè yon ti dlo pou w ka tande zen sa. Ou menm, ou pa konnen ti gason k anfas la? Wi, sa k tou pre a. Li al pa wè kiyès, byen frekan, byen pèmèt, li pa wè kiyès non, o se mwen menm li wè, li renmen. Jan w tande a pitit. Jan w tande a pitit, m sezi, m tranble, m pantan. Kisa? Mennaj ou? Vrèman, m pa t konnen non. Ebyen, eskize m pitit si w wè m di l konsa ou lèd tout bagay sa yo, m pa t konn si se mennaj ou. Ok, eskize m. Bye. Bye bye, n a pale. Alo pitit. Bonswa, m anfòm. E ou menm kòman w ye? Ok, m byen kontan sa. Pitit, m gon zen pou ou. Ah, sèt fwa si zen sa a vrèman bon, wè m ap souri. Oh, pitit, m pa ka esplike w, m pa ka esplike w bagay sa a. Oh ya, ouf, kè m cho. Ban m di w pitit, yè ou pa konnen m antre nan relasyon avèk mennaj mwen an. Oh ya, wow, kè m kontan. Kijan l te ye? Sa vle di, se mwen menm ki pral chèche konnen pou m pote pou ou, ou pa ka ale se ou menm. Oh oh, pa fè m bagay konsa. Ale madanm. Bye. Alo Jefferson, kòman w ye? M anfòm wi. Tout bagay byen. Men m gen yon bagay pou m di w. So m pa t ka, ou konnen, te bò kote la, m pa t vle pale de sa avè w. Ok, gen de bagay ou pa dwe pale devan moun nan. Ya. An m mèt pale, ok. So, ban m di w, ou wè Mita, Mita pa bon moun non. L ap mache pran tout nèg ki sou katye lakay li a. So, pa bon moun menm, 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 menm. Bon, ou pa gen yon bon moun nan men w. Ou te mèt kite l, li pa bon. Se yon moun, non l nan tout lari, so l ap mache ranmase tout moun. Ah, kè m fè m mal pou ou. So, ou pa t wè kijan m te ye lè m te bò kote nou an? So, m wè kè m fè m mal pou ou. Bo ti gason tankou w epi se konsa Mita ap aji, oh, sa pa fè m byen. Kòman sa m ap ba w manti a? Non, se verite. Li pa. L ap mache pran tout moun ki sou katye lakay li, tout jenn gason ki sou katye lakay li yo konnen l. So li pa bon menm. Apre, depi w parèt nan katye lakay li a, mande pou li, tout moun ap di w yo konnen l. Paske se yon moun konsa li ye, li pa bon moun. Ok? Li pa bon moun. E pa bliye, pa di l se mwen menm non ki di w sa. Ok? Pou pa vin mete m nan zen. Dakò, bye. Alo pitit. On bagay m rele pou m rele w pou m di w la wi. Wi. Ban m di w pitit, m wè mennaj ou a ap antre nan lakou ki anfas mwen an, pòtay ki anfas mwen an. Wi. M wè l ap antre ladan l. Li lakay ou? Ah ok. Se pa li, se pa li, ou te mèt ale. N a pale pita, dakò? Bye.